A wi, zen an pwès nan la repiblik. Ou te tande kòman frè Jovenel la t ap pale? Èske ou te tande kòman misye t ap kase met nan men Martine Moïse? A bon? Misye fè anpil gwo deklarasyon. Misye fè konnen Martine Moïse pa ka mete pwent pye l nan lakou fanmiy lan. Misye menm rive rakonte Martine Moïse pa ka penetre nan espas kote Jovenel Moïse te antere a. Ebyen, pwan ti chèz ou, chita tande. Ou te konnen misye sa k ap pale a, yo te arete l ak yon fo badj Palè Nasyonal? Hein? Mwen kwè ou potko konnen sa. Haa! Ebyen, se mwen k ap enfòme w. Wi, se mwen k ap enfòme w. M envite w chita pou w tande avèk mwen sa k pwal pase. Hey! Martine Moïse nan pwoblèm wi. Bon, kot mesye sa soti ak tout gwo deklarasyon sa yo? Wè Ayiti, depi w nan politik, lèt kaye kapab kase tèt ou. Hum! A wi, si w pa veye w, lèt kaye a nenpòt segonn kapab kase tèt ou. I gen yon bagay ou poko konnen wi. Èske w te konnen mesye sa? James Solages. Non, ou potko konnen. Ebyen James Solages se youn nan nèg non l site fò nan lanmò pwezidan Jovenel Moïse. Ebyen, misye te parèt devan lajistis avèk tout akolit li yo. A wi, gen enfo toujou ou bezwen konnen wi. Èske w te konnen dosye Mèt Dorval la kòman li ye? Ebyen Martine Moïse te rive devan lajistis sou dosye sa tou. N ap envite w swiv, tande pou konn kòman sa pral pase. Mèt Dorval mouri a 10 è 13. A 10 è 15, m sonje se madanm mwen ki vin montre m 2 minit aprè. Videyo gentan sòti. Sa vle di, gen tout yon kanpay kominikasyon ki te gentan prepare. Sa vle di se yon lanmò kote l soti a, li te konnen. E m di nou sa, verifye l. Depi 10 è 15 di swa, sa vle di 2 minit petèt apre Mèt Dorval fin mouri, Prezidan Jovenel Moïse tiye Mèt Dorval. Men mwen menm m ap di w li, mwen te gen. Bonjou. Bonswa entènèt. Kòman nou ye? Nou anfòm? M panse nou anfòm wi. Nou se chanèl Aktyalite Ayiti. Kite m salye nou non. Repiblik Dominikèn, Chili, Etazini, Brezil, Ayiti. N anfòm? M ap pwofite di nou mwen renmen nou anpil. Paske se gras a ou ki fè nou egziste. Men toujou sonje, pataje, like, abone bèl chanèl ou an. Ebyen, banm fè ou tande kèk bagay non. Non, men ki rapò m pral gen? Non, non ditou, nou pa gen rapò, pa gen koze konsa. Men aprè asasina, èske nou pa janm pale? E nou te pale nan antèman an, epi li mande m kisa m konprann, kisa m panse, m di m pa pral sonje anyen nan Jovenel ditou, ditou, swa pase, labitid, bagay non. Men sèl bagay ki genyen, ki di, sa ki tiye misye a, w ap pral kreye yon mwayen pou w rejwenn li. Se kominikasyon, se sa k tiye misye. Misye te manke kominike a fanmi l, a zanmi l, a afè l, moun li. Ou konprann? Se yonn nan rezon ki fè misye mouri yon wòch pa tire. Si se Mateli, mon frè, Pòtoprens t ap kraze. Wè. Paske Jovenel Moïse pa t gen alye. E l pa t gen fanmi tou. Se sa k te nan tèt Martine. Donk, selon ou menm, selon ou menm, premyè dam nan pa t konsidere fanmi Jovenel? Ditou! Imajine ou pa gen yon moun nan ras mwen ki gen bonjou a Martine. Sa w di m la a? Oh yeah, kòrèk. M pa sonje sa. Gwo deklarasyon w fè la wi. Non men m pa sonje sa. Pa gon moun nan fanmi Jovenel? Si l gen kominikasyon a yonn nan moun, y ap fè kachotri. Paske mwen m pa konnen l. E Mariel, sè w la? Non, li New York, yon moun. Li pa gen rapò a Martine Moïse? Ah non, ditou. Pa gen bagay konsa. Se gwo deklarasyon w fè la nan maten Sa k gen la, se pou m di l pou lemonn tande. Paske sa m sonje, gen prezidan Kennedy ki te asasine. gon frè l ki te disparèt aprè. Oh! Donk ou panse sa te ka, sa ka rive w? Sa kapab rive m. Oh! Oh yeah! Ou konprann? Gabriel Moïse! Moun k ap gade Maten Gwo deklarasyon w fè la wi. Kòrèk. Moun k ap gade Maten Deba e ki ap swiv emisyon an trè byen. Èske w konn sa sa vle di sa w di a la a? Eseye byen gade m, paske nou gen dwa pa wè m ankò. Sa k fè w di sa, Gabriel Moïse? Ah, monchè, pa jwe, monchè. Laverite rete laverite. Si w swiv, gen de moun ki t ap pale laverite sou latè. Yo tou de mouri. Se Jezi ak yon lòt ki te di latè wond kòm yn boul, yn oranj, sesi sela. Epi yo tiye misye. Yon syèk aprè, yo vin reyalize Galile te di laverite, yo drese yon bis misye epi yo fè yon plas piblik pou li. Donk ou panse ke kòm frè Jovenel Moïse, yo kapab elimine w? Ah, m nan liy nan. Ok. E ann fon ti pale rapidman. Gwo koze. Vous écoutez Matin Débat. Ici, Matin Débat. Jovenel Moïse pa kite byen pou fanmi an. Bon, pratikman, li mouri kite byen pou madanm ni ak pitit li, daprè mwen menm. Ou konprann? Gade yon istwa. Non, men se sa, sa w wè a, se sa. Kòmsi Jovenel Moïse pa kite anyen pou fanmi an, kòm byen? Si l kite m pa konnen. Li pa kite anyen pou ou menm? Pou mwen, non. Li pa kite, li pa kite yon pawòl, yon papye, yon kote, testaman? Li kite papye pou madanm li, pou yo li, pou yo ekri. Paske m ap di w sa k laverite. Martine konprann tout moun se djèdjè. Sa w di m la? Non, non, ou pa ka pran tout moun pou djèdjè, mon frè. Martine Moïse panse tout moun se djèdjè. Ou fin antere mari w, pa gen pwoblèm, ou antere mari w, tout moun vin nan antèman, ou konprann? Epi ou pa janm di moun pèsonn anyen, vandredi a m tande Martine a minwi la rantre lakay bò sitèn nan. L al nan afè jèb, flè, bagay sa, sa siyifi kisa sa siyifi? Fò akonpaye de yon manm nan fanmi nan pou w al kote, pou w al kote frè yo antere. Kote sa m pa ka di la. Koute, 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 pou tout moun k ap tande la ki dwe konprann sa k ap pale a. Lè w di l antre nan jèb flè Bòs Etyèn, e sa w di? Lakay Bòs Etyèn. Kiyès ki Bòs Etyèn? Papa m, papa m. Ok. Yeah. Ou pa gen dwa al rantre lakay moun yo san pèsonn moun. Sa pa fèt. Donk li debake san okenn fanmi pa konnen. Mwen menm m pa konnen pèsonn moun nan fanmi pa rele m nan telefòn pou yo di m. E yo pa konnen tou. Lè m rele yo, non, yo pa janm okouran de sa. E Bòs Etyèn se papa w? Oh yeah, kòrèk. Donk lakou a se lakou papa w? Wi, lakou papa m. Papa m antere yon bò, Jovenel Moïse antere yon bò. E si w gen pou antere, w ap antere yon lòt bò? Bon, kav la gen plizyè plas. Wi. Ou konprann sa, se sa m konnen. Si m pa dò, si m pa mouri nan lanmè. Ou konprann? Gabriel Moïse, ki jan w viv? Bon, m ap viv nòmal, daprè mwen menm. Paske m te gentan aksepte viv konsa. Men, foto w. Vous écoutez Matin Débat. Se nan foto tankou tout moun wè Jovenel mouri? Wi, se jiskaprezan, daprè mwen menm, misye pa mouri. Sa w di m la? Oh, kòrèk. Pou ou menm Jovenel Moïse pa mouri? M pa wè l nan mòg, m pa wè l nan sèkèy, m pa wè anyen, m pa ka di veri, m pa ka bay manti. Se laverite pou m bay. Isi, Maten Débat! Vous écoutez Matin Débat. Nòmal ki la. Se pou lemonn konnen sa k ap pase a, sa l ye. Donk ou menm kòm frè Jovenel Moïse, se nan foto a ou wè l tankou tout moun wè l? Jan tout moun wè l la. Ou pa janm wè l nan mòg? Menm, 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 menm. Ou pa konn si l te nan sèkèy? Ditou, ditou. Si l pa nan sèkèy? Men lè w wè foto, sa foto a di w? Monchè, sa mwen menm m konnen, lè w gen yon mò ki nan mòg, w ale, w al wè mò a epi ou kapab idantifye mò apati de yon ti bagay li te gen nan kò l, yon bagay pèsonèl. Ou konprann? Foto dèyè tèt la pa t parèt paske yo t ap wè ti krèk la dèyè tèt li. Non, men sa k pase, men sa k pase, men sa k pase. Mwen menm se gason, ou menm se gason tou. Wi, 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 wi. Marye. Wi. Ou gen yon bag nan men w toutan. Jovenel Moïse te gen yon bag nan men l? Toutan! Bag li nan men l. Oh! Ou konprann? Ou pa t wè mak la? Wi, men nan foto a pa gen bag non. Non ditou. Menm lè bag la sòti, fò gon tras blanch ki nan. Sa w di m la a? M pa konnen si se laverite mwen m ap di la. Ya, ou konprann, se ke m bay li jan l ye a. Ou ka mouri vre wi. A m mouri monchè. Ou konprann? Ou pa bezwen fatige w, si w ka gade m louko, gade m, m mouri deja. Donk pou ou menm frè Jovenel Moïse, gran frè Jovenel Moïse, prezidan Jovenel Moïse, se nan foto menm jan tout moun wè Jovenel Moïse mouri. Ou pa wè l ni nan mòg, ni nan sèkèy, ni nan sa foto ke w wè yo. Si w ap jije Jovenel Moïse te gon bag nan men l, bag maryaj, e kou ta wè tras blanch yo, gon bagay k ap pase la a, gon bagay k ap pase la a. On moun ki zanmi Gabriel, ki tande l nan radyo a epi k ap plede rele l. Wi, pa gen pwoblèm. M konnen moun ap rele, moun ap rele. Fèmen telefòn nan. Fèmen telefòn nan. Fèmen telefòn nan. Men son gwo verite, son, ekoute, men son gwo verite ke w bay. Non, men se sa k fè. Paske foto, foto men an. Jezi ki te mouri pou laverite, Galile mouri pou menm bagay la. Donk foto men an pa gen bag la vre. E si te gen bag, yo ta retire bag la, fò l ta rete tras la. Tras blanch la. Ou konprann? Epi, sa, mwen, m klè. Ou klè sou sa? Ah, yeah. Men afè bagay pye kraze, bagay. Ah, non, sa yo se istwa, monchè. Istwa! Ah? Istwa bagay. Gabriel Moïse! Bon, machin pa kraze nèg la, misye pa fè aksidan pou li kraze nan eta sa a. Ou konprann? Se ke, m ap di w klè, se 3 moun ki tiye Jovenel. Ann ale, ann avanse. 3 moun. Atansyon, atansyon, atansyon. Premye moun ki tiye Jovenel la, se moun ki te rekile misye de pwòp zanmi l, de pwòp alye l, de fanmi li. Ou konprann? Dezyèm moun ki tiye l la, se moun envestisè. Moun ki konpile ti kòb yo, òganize, yo peye. Twazyèm moun nan, se egzekitè. Pele pepe, pele pepe. Isi. Maten Deba. Maten Deba. Ki premye moun nan ki ki premye moun nan? Premye moun ki tiye Jovenel Moïse la, se moun ki te rekile misye de pwòp zanmi l, de ki te gen santiman pwofon pou misye. Yo rekile moun sa yo de misye. De fanmi l, zanmi l. De fanmi l, zanmi l. Pou l pa gen kontak ak fanmi l menm. Moun sa koupab. Moun sa koupab, wi. Oh non, men se li lojik. Pliske misye pa mouri a pèsonn moun. Dezyèm moun nan. Se moun ki konpile, ki konpile ti kòb yo, mete lajan ansanm bagay ki konpile epi pou yo peye yon lòt gwoup moun. Twazyèm moun nan se egzekitè. E sa l konprann. Men sa, n ap gade men prezidan la, efektivman, donk pa gen, pa gen bag la. M gade m wè, m pa wè non. Ann gade pou nou wè, madam, mesye, sa se foto men prezidan an. Pa gen mak bag non. Gabriel Moïse pa gen okenn mak bal la ditou jamè. Mak bag. Men gon dwèt, gon dwèt ki gen. Non, pa gen mak bag. Non, men mak bag. Gon dwèt ki gen, ki gen koulè bagay la vrèman, ki fre. Pou ki vye telefòn sa a? Hein? An ban de bagay sa devan moun la. Pou ki vye? Pou eskize. Ou konprann. An, di a men prezidan efektivman pa gen okenn tras de bag. Jeneralman e la yo ye, ou pa wè l. E pa gen bag ditou. Bon, Gabriel Moïse, ou fè, pwoblèm non. Ou fè de gwo deklarasyon maten an la wi. Pa gen pwoblèm, m ap pwofite di Martine Joseph Moïse pa al lakay Bòs Etienne nan san pèsonn moun pa konnen. Ou klè sou sa? Ah, m klè, m klè. Pa fè sa. Pa fè sa ankò. Mesaj a madam Martine Moïse, première dame de la République. Nòmal. Ki mesaj ou voye ba li? Pa mete pye l lakay moun yo ankò san yo pa envite l, san l pa di pèsonn moun l ap vini la. Pa fè sa. Ou di m la a? Isi, Maten Deba! Pa fè sa, pa fè sa. Madam, mesye, se pou listwa e laverite. Yeah. Vu ke jodi a fè egzakteman 3 mwa, jou pou jou. Egzat, egzat. Depi ke prezidan Jovenel Moïse, donk, asasine. Ou sot tande pawòl piman bouk frè Jovenel Moïse nan? Pawòl sa yo, w ap mande èske se verite? Ebyen m envite w yon lòt fwa ankò louvri zòrèy ou tande sa. Humm sa pèmèt ou fè ekilib ant 2 pawòl sa yo. Kounye a, mwen kwè w entèlijan, wa konn kiyès pou w kenbe. Ou pa wè nou mele? Ah, èske ou pa wè nou mele dan la repiblik? Koze yo anpil. Tande! Lapolis fè yon gwo kout filè. E nan kout filè sa, Ti Grèg tonbe anba men lapolis. Wi, Ti Grèg nan pwoblèm. Ti Grèg se yon gwo chèf gang ki t ap opere nan Petyonvil. Pandan lapolis menm t ap fè travay li, Ti Grèg tonbe nan men lapolis. Hey! Sa mesye sa gen nan kò l? Sa Babekyou gen nan kò l? Hein? Sa mesye sa ap eksplike konsa? Ebyen, Sa dèyè milye ap fè milyon. Epi gade nan ki kondisyon nou menm ke nou ap viv. Gade lanmè a. Epi gade fatra a. Jis voye je w pou gade kote moun ki menm koulè avè m yo ap viv. Ok, sa se nou menm ki la. Sa se moun ki nan menm klas sosyal avè m yo k la. Moun sa yo, malere malerèz yo. Si nou pa fè yon goumen pou n libere moun sa yo, peyi a p ap janm ale okenn kote. Inegalite sosyal ki egziste nan peyi sa a, si nou pa goumen kont li, peyi a prale dwat nan yon gè sivil. Nou oblije goumen kont inegalite sosyal yo. Jodi a fòk moun sa yo gen menm chans avèk moun sa yo. E se poutèt sa papa Desalin te goumen. Chans nou pa dwe detèmine sou koulè po nou. Chans nou pa dwe detèmine ki ran sosyal nou. Chans nou sipoze detèmine an fonksyon de konpetans nou. Chans nou, richès, richès peyi a sipoze pataje avèk pitit peyi a. Epi, jis voye je w gade la, ok? M swete ke nou fè foto sa yo. Jis voye je w fè foto sa yo, kote yo gen pil milyon yo, ok? Voye je w kote yo gen pil milyon yo. Epi, gade nou menm ki la. Gade moun ki nan menm kouch sosyal avè w. Jodi a, jodi a, yo tèlman kenbe pèp sa nan esklavaj mantal, anpil nan moun sa yo potko konprann rezon k fè n ap goumen an. N ap eseye, n ap eseye eksplike moun yo rezon k fè n ap goumen. Se 5 pousan moun ki kenbe 85 pousan richès peyi a nan men yo, melanje avèk politisyen tradisyonèl yo. Epi jounen jodi a, ki kenbe pèp la nan mizè. Fòk ou pa ta imen menm pou w pa ta gade diferans ki genyen yo. Èske w moute Laboul? Èske w moute Tomasen? W ap wè, w ap wè diferans ki gen ant moun Laboul, ant moun Tomasen avèk moun sa yo k la. E n ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa avèk chak grenn moun ki pral gad videyo sa. Sa pral depann de kilè e n ap gen pou nou gade videyo sa. Nou egzakteman nan antre waf Jeremi e ke nou nan stasyon 1 jan nou te nan stasyon 1, nou egzakteman nan antre e waf Jeremi. Kote ke nou ap filme videyo sa la, yon videyo ki ap moutre lemond antye reyalite peyi Dayiti. Reyalite a se kisa l ye? Se 5 pousan moun ki gen 85 pousan richès peyi sa nan men yo. Se 5 pousan moun ki kenbe tout ekonomi peyi sa nan men yo epi ki kenbe tout yon pèp nan mizè. Reyalite jodi a men kisa li ye. Men kòman, wè, fè moun pou filme anba a. Filme CPS la, wè, filme CPS la. Èske w wè kontenè? Filme pou lemonn antye wè, filme pou lemonn antye wè kontenè yo ka monte. Men CPS la. Ok? Nou egzakteman sou boulva Lasalin, nou nan antre waf Jeremi nan stasyon Ench la. Filme, men kontenè k ap sòti. Yon kontenè blan k ap sòti. Men, sa se anndan CPS l ap sòti, ok? Filme pou lemonn antye wè l. Kontenè k ap sòti, kote nèg yo ap fè milyon nan figi pèp la. Epi menm kote y ap fè milyon an men ni, ok? Men kot pèp la nan fas la. E pou lemonn antye wè, avanse pou moun yo wè, wè men, men, men ki sak la, men kot pèp la ye. Men kot pèp la ye, men kot nèg sa yo ap fè milyon. Epi, gen seri de moun, ou tande k ap pale, k ap pale de bandi, k ap pale de chèf gang, k ap di ke kòmsi, e pa revolisyon n ap fè, e vòlè e dechoukè. Mwen menm sa m vle moun yo konprann, nou poko janm ap itilize zam yo, paske fòk nou itilize zam yo kont moun sa yo. Nou poko janm ap itilize zam nou kont moun sa yo, toutotan pèp la poko konprann reyalite batay n ap fè a. Paske reyalite batay sa n ap fè a, fò n retire ekonomi peyi a nan men 5 pousan moun ki gen 85 pousan richès peyi a nan men yo. Reyalite batay n ap fè a, fòk nou elimine tout politisyen tradisyonèl ki pran peyi sa an otaj, ki voye madanm yo a pitit yo al kache aletranje, epi yo menm y ap fè milyon. Ou wè jan m chita nan pil fatra? E pou lemonn antye wè, e pou lemonn antye wè pil fatra a. Men li. E nan mizè pèp la, e nan mizè pèp la nèg yo ye konsa. E nan mizè pèp la, ou konprann, fè lemonn antye wè kòman nèg yo ap viv. Ou konprann mwen men li. Men li. Men yon ekip nèg di m èske nou janm desann la? Sa m ap fè a èske nou janm fè l? Men li. Moutre lemonn antye. Men kamyon, moutre kamyon yo k ap pase. Fò lemonn antye wè yo. Ok? Nou sou boulva. Ok, men li. Epi men CPS devan. Men pil machin k ap pase. E ke men nou menm ki la. Nou nan pil fatra. Men li. Konprann? Nou la. Se la nèg yo ap fè pil milyon yo nan figi pèp la. Pèsonn moun pa ka di anyen. Ou konprann mwen? Jodi a nou vle lemonn antye wè. Sispann di Babekyou ou pale twòp. Pou m pa pale ankò, èske nou konprann esans goumen an menm? Èske nou konprann ke yo fè nou pase pou bandi, yo fè nou pase pou gang? Jodi a fòk nou retire mantalite sa yo nan tèt nou. Lè nou retire mantalite sa yo e ke fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, man youn man tout, se yon gwoup jenn gason, jenn fanm ki met tèt yo ansanm pou yo libere peyi a. Enpi lè sa m ap kòmanse atake. M pa ka pa atake, chak jou m di nou sa m ap atake. Men avan m atake, fòk nou konprann reyalite batay m ap fè a. Ok, se konsa l ye, m byen kontan ke nou konprann goumen sa, epi e konsa l ye, nou konn sa l ye deja. Moun k ap pale a rele Jimmy Cherizier. Fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout. Epi pèp ayisyen ret tann modòd, paske se yon kesyon de lè k ap konte, li pa anpil. Ariel Henry, poze w, sa w ap fè ou pa ka fè l. Ou konprann? Sa w bezwen fè ou pa ka fè l, ou mèt tann nou, nou pral pase tou bonjou. Ok? Epi met granmoun sou nou. Fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout.